Ki moun sa? Mwen menm wi, ou pa rekonèt mwen. Antre. Kiyès ki voye w? Paul wi k voye m. Ki Paul? Paul, li te nan menm inite avè w. M gon patnè m, misye se big patnè m, mwen a misye te nan menm inite, inite a Pentad. Donk, misye se yon nèg ki pa manyen anyen frèt non. Sa w panse si m ta refere w misye e ou ta eseye pale ansanm ak misye yon fason pou n ta gen plis ranfò dabò, pou n ta chèche yon posiblite pou n rekipere dam nan anba raje a. Sa w panse? Pentad ki voye w? Wi. Ou si? Wi. Depi nèg bezwen, fòk ou mache. Li voye m kote w, e depi l voye m kote w, ou konnen se paske w ka bay bon sèvis. Chèf la, ou ka depoze zam nan silvouplè? M kwè kounya la m idantifye m, ou ka desann zam nan pou nou pale. M pa konn si l posib chèf. Chita non. M pa konnen sa k mennen w isi a. Chèf la, pou kòmanse, ou pa rekonèt mwen. Non pa m, se Mako. Rezon ki mennen m isit la, ou konnen nan lavi, ou pa panse a anyen e kon rete w rete konsa pwoblèm vin sou ou. Se yon gwo bagay k ap ravaje kè m. Kisa? Vagabon an kidnape m bebe. Madanm mwen yo kidnape. Kidnape menm? Wi. Sa se afè pa m. Sou de ti chèz monchè, depi w gen kòb senpleman. Kounya m pa konn kòman w ka jere afè lajan avè nou paske m travay chè wi frè m. Nèg ki konn lajan anpil wawa, son nèg ki ava dèyè lajan wi. Depi misye tande bagay lajan frè. Sot la rive la, l ap ba w sèvis wi. Ou konnen n pa gen pwoblèm, lajan pa ka bloke nou. Men èske w ka fè m wè a misye menm? E waw, monchè gon pwoblèm la wi papa. E m te ka ba w nimewo telefòn misye vrèman wi. M te gen nimewo telefòn misye wi, men sa w konnen k pase. Telefòn mwen te vin reset. Mwen t ap pale sa avèk Paul, paske Paul se zanmi m li ye, bon patnè m li ye. Mwen, pandan m ap rakonte l istwa kijan yo pran madanm mwen, epi m di li gen nenpòt 6 jou deyò, m pa konn sa l manje, m pa konn sa l bwè, m pa konn si l benyen, men Kounye a Paul di m li gen yon bon patnè l tou ki s on ekspè nan lapolis la. Li di m li s on ajan sekrè, misye bay bon sèvis. Kounye a m di fò l fè m jwenn a moun sa. Kounye a menm li di m li okipe l p ap ka vini men li eksplike m kay la. Men m gen adrès misye, m gen dwa ba w nan ki zòn misye rete, m ba w adrès lan epi yon fason ou menm ou ta chèche jwenn a misye, sa w panse? Pa gen pwoblèm non frè m, si w ban m adrès la, l ap enpòtan, men si w te ale avè m tou l t ap ankò pi enpòtan, paske w konnen si w te la bagay la t ap pi fasil, men si w pa kapab tou ou gon anpèchman, ou voye m, m pral dèyè l, m ap jwenn li kanmenm, paske kote w ap voye m nan m pa ka pa konnen l. E, waw! M ap esplike w andwa lan. E m ap voye w al sòti nan kay kot misye rete a egzakteman. Men sa w ap fè. Ou sonje kote ti dam nan rete e ti dam nan w t ap pale fwa dènyè a ki rele Anilia, men kote ti dam nan te rete premye fwa a? W ap pase nan menm andwa sa a. Epi lè w rive nan menm andwa sa a, w ap jwenn ti boutik ki pi devan an. Epi w ap avanse sou menm wout lan toujou. Epi lè w rive nan kafou an, w ap double. Pandan w fin double nan kafou an, Epi w ap sot nan yon kay ki pentire blan. Nan kay ki pentire blan an, nan mach eskalye an, anlè a gen yon lòt ti plant yo mete anlè a, ki gen yon ti pòt bwa. Epi anlè a an tòl yo kouvri anlè a. Epi m pa konn chanm misye a egzakteman non, men depi w vin nan andwa sa dabò, ou mande pou misye, ou mande pou Pentad, e nenpòt moun ap refere w misye menm. Monchè, Andwa sa menn w ap pale a la baz. M fè l chak kou wi menn. Sa e kòmsi m ta di w se lakay mwen wi menn. Nan mande, m rive la, m vin lakay ou dirèk. M vini, m pa konn si w ap ka ede m. Men, m fè deplasman an paske depi w bezwen, fòk ou mache. M pa konn kijan w konsevwa sa. Bon, afè kidnapin sa afè pa m dirèkteman, men sa ap koute w kòb. Chèf la, pou byen di w, pou lajan sa pa anyen. Paske depi e madanm mwen, mwen bezwen libere mwen menm, m ap fè nenpòt bagay pou li e m ap depanse kantite kòb la ou vle a. Men m di w sa, m pa di w sa tou pou kraze m, paske se yon zanmi w ki voye m kote w. M pa kwè ou pral kraze m pou sa. Men, ou te mèt mande m kantite kòb ou vle a, m ap fè emèjennsi pou m jwenn li pou m ba ou paske mwen m bezwen madanm mwen, madanm mwen manke m, m gen nenpòt 6 jou imajine w m pa jwenn madanm mwen. Bagay la di. M pa ka kenbe ankò. Paske fòk ou, m kwè w gen madanm tou, gen san k ap koule nan venn ou, si yo ta leve madanm ou, m pa konn, m pa bezwen wè kijan w ap santi w. Ebyen se menm bagay la pou mwen tou, chèf la. Dayè, depi m te gentan met pye m deyò m vin la, se dèyè solisyon m vin nan men w. Se yon dosye ki tèlman konplike wi frè pa m, afè kidnapin. Sa se afè pa m, m ap vini sou de ti chèz. M ap bay 50 000 dola. 25 000 touswit, 25 000 aprè lè tout bagay fin oke. Sèlman konsa m ka ede w frè pa m. Enben chèf la pa gen pwoblèm, kòm m pa t konnen si m t ap jwenn kay la, m pa t mache ak kòb la. Demen si Dye vle a midi tapan, m ap pote kòb la ba ou epi pou kòmanse travay mwen paske mwen m anvi wè madanm mwen. Paske m di w sa deja, depi se pou madanm mwen m prè pou m depanse yon peyi. Pa gen bagay ki ka bloke m. M te mèt vann tout sa m genyen nèt, tout sa m posede pou m reganye madanm mwen baz. A, m deja pale w, demen si Dye vle a midi tapan, M ap pote kòb la ba ou. M pa konn si w prè pou w tann mwen oubyen se kounya la ou ta vle. Paske si e kounya la ou vle l tou, pa gen pwoblèm m ka fè yon kout fil la rapid vit, nèg mwen yo ap rive yo pote l ban mwen sou de pla men w la. M pa gen pwoblèm. Enben oke, pa gen pwoblèm non frè pa m. Demen si Dye vle midi. Enben dakò kòm nou fin pale. Mache konpli. M kontan rankontre w. Demen si Dye vle. W ap jwenn sa sou de ti chèz. Pa gen pwoblèm. Move nouvèl pou ou. Bonswa. Chita non papa. Ou vin abiye a mwen? Tout bagay la patwon. Kot ble a? Men anvan m ba ou l, fò m prezante eskiz mwen dabò, paske m te di w a midi tapan, men kounya la li nan uitè la. Men ou konn sa, ou konnen Paolo se big patnè m li ye. Anvan m te vin la, m pase lakay li, se sa k koz tout reta sa yo, men m konnen, m eskize m kanmenm. Men tout bagay, jan w te di a, tout bagay ap fèt jan l te ye. Men sa w pote a lage l nan kòlèt mwen non. Byen. Pa bezwen. Kòb la nan sa yo patwon. Men non wi. Patwon. Kòb la nan men w kounya. M espere w ap ban m sa sou de ti chèz. E dayè m te kominike avèk moun ki leve madanm mwen. Li di m konsa, nan 24 èdtan, m pote lajan ba li pou l remèt mwen madanm mwen. Men m pote lajan ba ou pito paske m p ap fè bandi rich. Men pito m annafè avèk yon moun ki legal pou mete sa ban mwen sou de ti chèz. Kounye a la, m pa konn nan konbyen jou non nou ka fè travay la, pandansetan yo ban m 24 èdtan. Marco.